Hello guys! Welcome back to Life with Chantal, okay? Welcome back, you guys. How's everybody doing? Kòman nou ye? So guys, sa fè lontan nou pa wè. Sorry, timoun yo ap ouvè pòt la and then alarm nan ap. Nou konn sa sa ye. Donk, yeah, kòman nou ye? Sa fè lontan nou pa wè. I miss you guys so much. Donk, yeah, jodi an nou pral sòti, nou pral preche. E m di konsa, you know what? Poukisa m pa kòmanse yon videyo? Espesyalman, guess what? I wanna start a poultry farm. Yon business chicken. So, m vle montre nou sa n ap fè. Se pa jodi an non, nou pral achte chicken yo. M panse se demen, poul yo, poul yo. But I wanna show you guys what I'm doing, you know. Since it's been a long time, you know what I mean? You see how big I am? M gwosi, I'm sorry. But I have no control over it, so don't kill me. Yeah, it's been a long time, you guys, so I'm glad to be back. I'm back. So, m espere m gen content pou m fè pou nou. E m panse m ap eseye montre nou kijan nou fè manje tou, you know. So, jis pou nou ka rete aktif, aktif. So, I hope to see you guys soon, okay? M ap wè nou talè. Bye bye. Hello guys. Sa se demen. Nan demen si Dye ve. Kòman nou ye? Ou sonje m te di nou m ta pral yon kote, m ta pral achte poul. I guess I'm not gonna go today. M panse m pa prale jodi a paske kondisyon pa reyini pou m ale jodi a. M ap rete pou m ale yon lòt jou. M te ka ale demen si Dye ve, men m ap travay. Donk, petèt lòt semèn. Epi m di ban m kontinye ti vlog sa pou nou. Se preche m pral preche maten an, sorry. Gen anpil solèy, m deyò, m nan lari, sa k fè nou wè, you know, lighting nan pa twò bèl. But, you know, yeah, so that's what we're doing. M nan lari an m ap preche. M gon kote m pral gade yon bagay. Donk, m pral chita yon kote, m ka chita nan McDonald's lan pou m preche paske li vrèman fè cho. M chita and then m veye si gen moun k ap vini. M ka preche sibtilman paske m pral preche nan biznis konsa. And, you know, konnen bagay espirityèl, de bagay ki bay konfizyon. Lè moun pa vrèman konprann li, donk ou pa ale nan boutik pou al preche, paske mèt boutik yo pa vle sa, paske gen moun, e pa tout moun ki vle tande de Bondye. Gen moun ki pa vle tande, donk se tankou moun nan ka pa vini ankò si l konnen pral gen moun ki pral preche l, ou wè sa m ap di an. Donk nou pa fè sa sibtilman, si nou wè yon moun, nou fè yon ti pale avè l epi nou wè moun nan vrèman li welcome konvèsasyon an, ebyen nou ka glise yon feyè nan men l, you know, pou l li, pou l wè sa Bondye di. Yes, so, yeah. Rete avèk mwen, m nan lari an la. M pral gade yon bagay, epi m ap wè nou talè. Hi guys, kòman nou ye? So, m gentan retounen, kounye a m vin chita nan plaza pou m preche. Jodi an, I'm by myself. Yè nou te gen anpil moun, but ou konnen fò nou travay tou. Nou tout nou pa gen menm jou off. So, jodi an, lòt moun yo al travay, yo te off yè, jodi an m off tou. M off 2 jou nan semèn nan. Kounye a m vin preche, paske lè nou off nou preche, pou lè nou pa off. Ginny vle vini avèk Wesley, Brian al travay, but Ginny ap dòmi. Konnen vakans, bay Ginny tan l pou l dòmi. Lè Ginny vle, li di l ap rele m pou l vin chèche l, paske M ta vle ret preche jiska 2, 3 zè yo. So, yeah, kounye a m nan plaza la, m ap montre nou talè konsa. E kote m chita la, se kote m veye moun, si m wè yon moun, m fè ti desann, mache al kote li. Si l vle, m pale l de Bib lan, si l pa vle, m just relax, kite sa pase. Tann yon lòt moun ankò. And then, jan m te di nou an talè, m pral chita nan McDonald's lan oubyen Burger King pou m kapab kontinye jwenn moun ki vle pale de Bib lan. Pou n fè sa, paske w konn se sa Temwen Jewova yo fè. Preche. Yes. E, sonje m te di nou nan kòmansman videyo a ke m ale fè yon komès chicken. Poul. Sorry guys. Pi fò fwa, w konnen, akoz jan w abitye di bagay la, tout, e anglè peyi a pale, konprann? Jan w abitye di bagay la tout jounen, tout jounen, depi w ap panse de li, se sa k vin nan bouch ou. E pa ke w ap pran pòz w pa pale kreyòl, non, e ayisyen nou ye, pa fè sa. Nou pale plis kreyòl ke anglè, ok? Nou se ayisyen. Men pwoblèm nan se lefèt ke chak jou lè m ap panse de poul, se chicken ki vin nan tèt mwen. Paske se konsa m di l lè m al nan makèt lan, lè m nan travay ou pa. So, of course, depi m panse de li, li vini an anglè. You know what I mean? Se sa k fè sa, men nou pale kreyòl, nou se ayisyen, ok? Donk, don't get it twisted. You see what I mean? Pa pran sa mal. Yeah, paske guys, tout moun ki Etazini konnen fò w fè yon biznis. Ti kòb ou prale ka blan w ap travay chak jou y ap ba ou an, sa pa ka, ban m di w sa, sa ka ede w pou fè shopping met nan kay lan, pou peye bil ou, that's it. But ou pa ka vrèman, vrèman fè ekonomi si sèlman ou jis ap travay, ret tann pay stub. Like, chak chèk ou touche w ap tann, you know, ekonomi w ap fè a li pa gran. And l ap difisil pou ede lòt moun ki nan bezwen oubyen moun ki sou kont ou. Donk, e sa k fè, I've been trying to do business. But it's hard. Li pa fasil ditou pou fè biznis nan peyi Etazini. Tout bagay, regilasyon yo, tout bagay se yon big deal. Tout bagay, pa gen anyen k fèt fasil nan Etazini. Si w wè w ap fè yon bagay li fèt twò fasil, ou vle panse de fwa. Think twice. Paske ou ka pral nan pwoblèm apre. Ou mèt wè w kòmanse trè byen, y ap rele w, y ap pase pou yo konnen, ok, ou gen restoran sa, èske tout bagay te ok, èske leta te ba w ok a? Ou te gen yes nan fòm leta, y ap pase. Donk, e sa k fè tout bagay, bagay sa yo pa, fè biznis nan Etazini li pa fasil. Men of course, li pa enposib tou. Se sa n ap eseye. You know? Donk, lè m ale, m ap montre nou. Lè m ale, m ap montre nou sa m vle di an. M ap montre nou poul yo tou. Mwen m a timoun yo a mari m, nou te gentan ale. Yo ba nou tout eksplikasyon. Yo di nou sa nou n ap bezwen pou pran swen poul yo, and bagay konsa. Donk, nou jis bezwen prepare pou nou ale. Donk, nou prale. And then, tank pwosedi lan ap avanse, n ap montre nou. Maybe lè sa n ap gen plis content pou nou ka rete consistent. You know what I mean. Konsa, so. Yeah, you guys. That's about it, okay? Mentnan, m ap fè ti rete la tou piti paske li kòmanse cho. E talè konsa, m prale nan, swa nan McDonald's oubyen Burger King pou m al chita. And then, once I get there, I'll let y'all know. See y'all later. So guys, jan m te di nou an, nou nan McDonald's. Nan Burger King. Burger King. And then guess kiyès ki avè nou la, si nou konnen. Jenny la, but m pa kwè Jenny vle nan kamera, ok? M ap montre nou wous li. So guys, m te vin lakay, jan m te di nou an, m te vini fè kafe. Paske m te vin grangou. M pa vle al nan McDonald's pou m al achte bagay. So, e tou pre a byen m vin lakay, m use twalèt lan. Oh, let me see. Jan l fè nwa konsa. Hold on, guys. Ok. Ok, li te twò fè nwa. Yeah, so, nou pral retounen, wi, nou ap manje. I love bread. M pa t fè kafe non, m te fè lèt bouyi. Lèt bouyi, m pa konn si nou ka wè. But se lèt bouyi. Ok. N ap tann Jenny. Li tande papa l Wisly vle ale, l vle ale tou. Li met papa l yon kote, depi timoun yo prale, li panse fò l ale tou. N ap wè nou talè, ok? M ap fin bwè lèt lan avèk manje pen mwen. M pran timoun yo m ale. So n ap wè lè nou nan McDonald's oubyen Burger King, ok? See y'all later. Guys, èske nou wè Ousley? So m pa vle mizik sa afekte mwen. M ap oblije ale paske. Guys, sa se nan demen. Kounye a m al travay, m rive nan travay la kounye a. M pral ponche, ok. M pral ponche. Talè, talè. Good morning. So, yeah. M vin met valiz mwen la. Mete la. Bon. Mwen fè ti pase an reta, men te konnen. M travay mwen, yo pa ban m twòp pwoblèm. Bòs la poko vini tou anyways. Mwen wè nou talè, ok? Bye bye.